Tout moun, team Carlita surtout, team Christian se pa pale, zuzu an mande anraje so kouwòn sa li so sou tèt mwen pèsòn pap ka retirel paske je l'ai conquis de mes mains. Pa gen zuzu ankò se 3 tas ki genyen bon ma chérie je ne sais pas si tu es une femme ou un homme mais si tu es une femme franchement c'est à pleurer ta mère tu sais pourquoi parce que ou rive nan yon nivo ou tèlman pa konn en fait parce que d'abord ça tout le monde le sait on ne naît pas femme on le devient pour répéter Simone de Beauvoir c'est-à-dire que si sa li yon signe de respect ou du moins mwen menm ki m pa konn sa n ap di an je n'en ai aucune idée franchement j'aimerais bien pouvoir commenter à ce sujet mais malheureusement et fort heureusement j'ai récupéré mon compte Instagram m ap di mèsi anpil a Lil Design Production ki te ede m rekipere li vit fè m ap di mèsi tou avèk Jimmy un génie en info ki te vin asire avèk laptop li pou mwen de seri de pwen ke mwen pat gentan asire pou kont mwen an. So si yon moun vle kont Instagram mwen an, pa eseye pran l konsa paske nou gen Lil Design, nou gen James, nou gen Jimmy nan background nan ki pap bay piyay paske nou redi anpil pou sa. Jan n ap wè sa, si nou wè m pa chwazi swiv anpil moun sou Instagram se rezon sa. Paske mwen menm m son moun, m pa nan drama avèk pèsòn. E n ap gade n ap wè pifò moun m swiv sou Instagram yo, se swa yo virtuel, ou di mwen se de moun n ap gade nan feyton m chak jou. Sètadi mwen swiv anpil moun ki deja nan sinema, mwen voye yo moute paske se menm nou menm nan, nou se menm nou menm nan, nou se menm ekip lan, nou se menm team nan, m swiv tout moun sa yo. N ap wè mwen swiv on pakèt bagay mòd, sètadi kote yo vann rad, kote la mode est en valeur, est en vigueur tous les jours, vwala se sa yo ke mwen swiv. N ap wè m kèk fanatik tou ki ede m fè anpil pwomosyon, moun sa yo m wè yo fè de bagay ki adorab sou paj yo, ki onorab menm, m swiv yo. That's it, dakò? Donk mwen pa ka kòmante sou bagay sa paske mwen ap di l pasi pala, but puiske mwen pa à l'origine de ça, so m pa ka kòmante, men si m gon bagay ke m t ap di de sa, paske mwen sa ki enterese nou nan videyo m wè Foli Media yo ap fè an, se pa sa ki di an vrèman, men se jan l di an. Mwen menm je ne suis pas là pour encourager la médiocrité d'ailleurs, m panse ke atis lan gen yon k ap dòmi dèyè do l chak swa, ke pa resaman m t achte, paske se achte mizik atis lan, m pa kòmsi al gade sou entènèt moun ou di mwen bagay, but se achte n achte yo pou n ankouraje l, sa ta di kòb m achte yo, ke se swa sou Apple Music oubyen yon lòt kote, kòb sa yo ap itil li nan karyè l, kòb sa yo ap ankouraje l davantaj, but m panse si tout Ayisyen te fè l menm jan ansanm avèk mwen, menm jan lòt atis nasyon etranje yo fè pou lòt atis etranje yo k ap miltimilyonè, milyadè yo, se avèk albòm yo sa rive. Donk li ta bon si nou tout te ka fè sa konsa. So m pa wè poukisa, si m pa konn anyen ni de atis la, ni de sa, bon, m pa menm wè poukisa. Paske m pa konprann bagay sa. Men nou kòmante kanmenm, m ap di nou sa. Atis la gon fanm k ap dòmi dèyè do l, m ap fè nou ti repons sa kòm moun k ap fè lapati a mache a, paske m pa konnen l. Mwen te pèdi kont Instagram mwen, yo pran l. Mwen leve, m al sou Instagram, men m gen tout screenshot yo la, paske sa screenshot yo, m te voye bay Lil, m te voye bay tout moun konnen pou ede m rejwenn Instagram mwen. M kriye tankou yon timoun lè m panse m pa t ap jwenn Instagram nan back, timoun. Paske m redi anpil pou li, ok? So mwen pèdi kont Instagram nan. Epi vwala, m vin rekipere l, Dye swale, se sa k enpòtan pou mwen, m rekipere l, paske nou konnen sa ti tèt kont Instagram nan, m reyalize yon pakèt, yon pakèt bagay gras a ti tèt fanatik mwen yo. So, men kòm n ap pale de, m wè tout moun k ap kòmante, paske m pa gade videyo, paske m pa gade ou, anfèt, m pa, m di YouTube pa rekòmande m videyo moun sa yo, sètadi moun ki youtubè sa yo k ap fè videyo pasi pala, ki p ap chèche enfòmasyon, ki p ap chèche enfòme yo, men ki k ap rale mennen vini, swa nan yon kòmantè. Tout enfòmasyon, tout rechèch yo fè sou yon atis ki fè yon kòmantè, oubyen yon kòmantè yon kote, oubyen yon lòt epav ki renmen zen, ki pa ka viv san ke li pa wè maspinen yon lòt avèk de mo sal, ki pran kòmantè voye ba yo pou yo fè lapati mache jis pou yo sal sinema ayisyen an. M ap di nou sa. But m pa la pou sa, paske sinema ayisyen merite plis. Mwen, atis de nos jours, nou plis fè siksè nan zen ke nou fè siksè ak karyè nou. Nou pwomote zen plis ke nou pwomote karyè nou, e mwen menm m pa deside akonpanye nou nan lit sa, paske mwen menm m pa bezwen fè siksè zen mwen menm. M pa fè siksè zen, m pa bezwen pale de mwen paske vire tounen non m ap site nan zen. So, m pa wè zen an tou, but n ap pale de yon kòmantè ke Christie ta swadizan nou di Christie fè. Pandansetan, lè m te poste, m t ap remèsye pou moun ki te ede m rekipere, ma chérie, ban m di w, ou itilize foto de moun, m si e sèten ki ap fè yon travay ki pozitif, ok, ou itilize yo, ou di w se team yo, ou di w se moun k ap swiv yo. Moun ou, ban m di w, wè, se sa k fè ou wè dans le christianisme, w ap wè yon pakèt moun, yo bay tèt yo yon marche à suivre, sètadi moun ou ye an, se moun w ap swiv lan fòk ou sanble l. Si toutfwa w di w ap swiv Fedlion, epi depi w parèt anba èvè pòs moun, se betiz ou vin di. Se gwo bout betiz ou vin di. So ou sanble, but se imaj sa ou kite pou yo. Poukisa se nou menm ki toujou fè l? Poukisa se nou menm, se m ap swiv tout moun k ap di betiz anba pòs moun sou entènèt lan, se yon sèl bagay, Team Fedlion, Team Fedlion, Team Fedlion. Nou pa sipoze ap fè moun yo sa, moun yo pa, m pa kwè yo bezwen sa vreman. Nou pa respekte tèt nou, ok? Nou raz. Timoun vin di m kòman nou te wè epizòd la, paske sa m gen nan epizòd 11 lan la, se yon lòt bagay l ap ye. So, mes amours, mes fans, mes chéris, bon, di m non, franchman, GS, Team GS ki anba live lan, big respè. Non, moun sa yo kòmanse la, yo just raz, man. Depi w ap parèt, yo tonbe di betiz anba pòs moun, e poukisa pou eskize Team Fedlion. Kòmsi Team Fedlion se sa menm li ka fè, di betiz anba pòs moun, tout bagay, al di betiz sa, se sa, a sa moun sa yo sanble menm, chita fè drama di betiz. Poukisa nou pa pataje feyton yo pito? Poukisa nou pa voye yo monte pito? Poukisa nou pa fè non yo monte avèk onè e respè nan sa y ap fè? Poukisa nou pa valide talan yo pito ke n ap defann koz pèdi bagay nou pa menm konprann? Bann soumoun. Oh oh. Moun sa yo soumoun. Nou soumoun anpil, man. Bon, Naël, franchement, tu fais pitié. Je pleure ta mère. Raison, elle aurait dû t'avorter. Tu sais pourquoi? Parce que si seulement, si et seulement si ta mère savait que tu allais devenir une spécimen aussi rare, d'accord? Une honte pour la société, à déranger la vie des gens comme ça, elle aurait dû t'avorter. Malheureusement, elle n'était pas apte de conscience, elle n'avait pas vraiment autant de lucidité pour comprendre qu'une espèce comme toi ne méritait pas de voir le jour. Elle aurait vraiment dû t'avorter pour rendre service à la République. D'accord, ma chérie? Et tout moun ki sanble yo, c'est pareil. Franchement, en fait, c'est à pleurer votre mère, putain. Oh, oui, oui, bon, mon sèl bagay, sa moun sa di la, 3 tas. Ok, m ap di w sa. Mwen se yon fanm, mwen gen yon timoun ke m fè 5 jou lopital, m ap soufri pou m te mete l atè pou m bay mèt li. So, m p ap ankouraje, m pa ankouraje pèsòn moun k ap pran sa yo pou bèl, pou bèlte. Kòm atis la gon fanm k ap dòmi dèyè do l, ki fèk sot ba l on ti pitit, se si ke ou toujou tande yo di w, yon fanm ki, paske se pa tout fanm ki gen don pou fè pitit. Gen fanm ki pa ka fè pitit, gen fanm k ap priye pou yo fè pitit. Gen fanm k ap mache kay doktè, depanse anpil lajan, milyon 20 pou yo jwenn enseminasyon atifisyèl pou yo fè pitit. Gen fanm se lòt fanm parèy yo, yo mande prete vant yo pou yo pwosede pitit. Sètadi, lè yon fanm ouvè pye l fè yon pitit pou yon gason, li ba ou yon trezò ki san non. Anfèt, ki san pri, yon trezò ke ou p ap janm ka gradye de non ou menm de twofe, paske se yon sakrifis san fen. C'est une vie en Konn kisa l te di an, si l te osi deranjan, paske m chèche kòmantè a, m pa jwenn li. Fanm k ap dòmi dèyè do l lan, ki apèn sot ba l yon pitit, ke m wè l t ap onore mizik, l ap, pandansetan, nou konnen l sou non sa, but se drama sèlman l fè, li pran pòz li konn va, li pa konnen l vre, nou konnen l sou non sa. Donk, kòm se mwen menm, bon, m pa konn pou ki rezon li te di l, Vreman, paske kanmenm tout bèt jennen mòde, li pwouve yon bagay tou, tout moun gen san, depi moun anmède yon moun, se nòmal pou nève l, pou l jwenn avè w tou. Men otreman di, si m t ap fè atis yon repons, m t ap di l, si m bezwen 3 tas de te, pitit mwen an gen 4 an, m pa kwè pa l la gentan gen otan. Donk se si madanm k ap dòmi dèyè do l chak swa, k ap ba l benita chak swa, madanm siman l konn met tèt li nan sa l konnen m konnen an chak swa pou l jwenn vibe lan, si se sèl 3 tas te m ap bezwen, li konnen madanm ni ka bezwen 6 e menm yon douzèn. Dakò? Kòm se drama n ap chache m ap ban nou l. Si li menm, swadizan, m te fè yon kòmantè, pandansetan Letènèl papa, menm yon videyo, m t ap pran ti plezi m nan vandredi dènye, m pa t janm lage videyo an, m te vin lage videyo an nan maten sou TikTok. Ok. Toujou monte premyèman sou YouTube. Premyèman sou YouTube lan, apre sa m al sou TikTok. M lage ti videyo a, m gentan jwenn pou, m pa konn sa k te nan tèt moun sa, kòmsi l genlè fè bezwen fè kwè ke paj lan se stil mwen menm ki ladann. Kòmsi paj la se yon, paske chanje non lè w pirate paj ou, chanje non l pa osi fasil. Lè yo pirate paj ou, done yo pou chanje yo pa osi fasil. Dikou, li genlè potko ka chanje non m ou chanje foto m, si l te gentan fè sa m t ap kaka nèt, m pa t ap ka jwenn paj la fò m t al ekri Instagram, fè foto nan men, bagay, this that, pou m te rekipere l. Dieu merci m pa rive jiske la. Ti videyo e m bezwen kleren nan sistèm mwen an, m jwenn li sou paj mwen, m pa te anvi delete videyo a paske m pa t poste li. M pa t poste sou Instagram non paske ça ne valait pas la peine. Epi m jwenn li sou paj la. Poukisa? Ou konn kòman moun yo mechan en timoun. Ann pale serye. Ann pale ant moun a moun. Ann pale serye. Poukisa yon moun oblije ankouraje grimas? But gon bagay ki di tout bèt jennen mòde. Si m t al anba paj atis la avèk konsantman m, m fè yon kòmantè ki deranje l paske se san l genyen. Pa gen kesyon depi moun nan atis ou panse ou ka di moun nan nenpòt bagay, sa w vle. But si tout fwa m t al anba paj atis la, m pa konn pye bagay la ni tèt li Jezi. Epi m fè yon kòmantè oubyen m antre m pa konnen. M di l yon bagay ke li pa apresye, bon m pa wè kisa m ka di yon moun pou l pa, m pa konprann. Mezanmi, m pa konprann. Ok, so, atis lan antre nan manman m oubyen di m yon mo, bon m pa menm ka di si atis la vre paske moun sa yo tèlman kòmsi yo fè drama, yo tèlman envante bagay, bon m pa vle di yon bagay tou ke moun nan pa di tou. Si e pa t moun nan ki te di bagay la, epi m vin, piske n ap site non m avè l, epi m vin di pawòl m pa di tou, li pa bon. Paske m pa wè mesaj lan, m pa wè mesaj lan, si m te wè mesaj, se tout moun ap di m yo wè videyo e ke m fè avèk, gen moun ki menm ekri m yo di m videyo m fè a atis la. Mezanmi, ok, kòman nou fè mechan konsa? M poste, mwen di m pèdi kont Instagram yo, wi, pirate kont Instagram mwen. M pa t poste l sou Instagram non, paske m pa t gen Instagram. M pa t ap ka fè mesaj la pase. M pa jwenn yon moun ki pran konpasyon mwen. M pa jwenn yon medya ki di, ki pòs, ann ede Christie retwouve paj li an. Yo pirate kont Instagram Christie an timoun a 350 mil, non m potko a 350 mil non, èske m te gentan a 350 mil? M t a 349 mil abòne. Men yo pirate kont Christie an, m pa t jwenn yon grenn dat te pòs non, oubyen si yo pòs Letènèl m pa t wè paske m p ap swiv yo. Men yo pirate kont Instagram Christie. An nou fè tout moun konnen ke Christie poko gen Instagram yon moman paske yo pirate l. Humm pa gen nou youn ki fè sa. Men yon kòmantè fèt li pa bon, yon kòmantè ki ka fè kòmsi enpak negatif, nou tout fè videyo ansanm avèk li. Tankou dènyèman moun anmerde bounda m sou TikTok, m di l sa Kasawòl te di bèf lan, Dèmièt TV ou pran videyo an post li, jis pase lè w post videyo a paske m te di moun nan, m fin fè videyo a, m di moun nan sa w te post lan. Paske gen lòt moun anba live lan sa pase m pa oblije di l ankò, dayè lè m te di l lan m t an kolè paske moun nan te nève m vrèman. E l ou post, ou post sa k negatif lan. Konbyen de fwa m fè feyton, m ekri feyton, de bagay ki merite pou n ta menm post, menm 30 segond nan feyton ke m fè, pou nou di, atis sa fè yon bèl travay wi, ann al ba l, ann al ba l love lan, paske m renmen kout plim sa li pote an. Nou pa janm fè sa. Poukisa nou pa fè paske yo pa ban nou views paske sa yo pa zen paske lè nou post 30 segond nan feyton m pou ankouraje m pou di m kontinye travay Fanatik pa pral gade l paske l pa zen. Yo pap ba w views la, ou pap ka fè 100 dola, 200 dola ameriken an sou YouTube chak mwa. Men fòk ou tann gon drama k fèt sou non m pou al fè zen pou ka manje 200 dola, bann sanwont. M ap toujou di nou sa. Men ok, kòm kòmantè nou di m te fè a, swadizan kòmantè m tande m te fè a, ta pòte atis, atis la tèlman, tèlman nève, li te di m selon nou menm bagay ki fè nou plezi, paske nou toujou bezwen pran plezi nan malè moun. But nou jwenn zen pou nou fè videyo, pou nou fè 200 dola lè mwa a rive, lè 21 rive la, bann ti visye, pou n al fè 200 dola pou n al manje nan mounda m. Bon, talè, pou pandansetan, nou gèlè pran moun pou egare. M ap bay yo lave bounda m pou m ban nou 200 dola ameriken, bann ti visye, pou n peye bil nou, pou n peye telefòn nou, pou n manje. Epi nou still sanwont toujou, nou pa, n ap bwè tafya, nou p ap respekte boutèy la. Men menm jan atis lan te ka di m betiz avèk konbyen, m kwè li gen milyon followers, se pa mwen menm ki ta gen de twa ti grenn moun k ap swiv mwen lè n anmède bounda m pou m pa di nou betiz, tande. Paske m vin wè se sa nou bezwen. M wè se sa nou bezwen. Paske m pa ka konprann, m pa menm konn pye yon bagay, m pa konn tèt yon bagay, malgre mwen di nou, nou konnen yo te pirate kont mwen, m di nou yo pirate kont mwen, m manke pèdi Instagram mwen. Menm moun ki ede m rekipere kont lan te gentan fè pòs lan, li di gen 3 atis yo pirate kont yo. L ap di lòt moun fè atansyon. Twazyèm atis lan se te mwen, paske nan maten li t ap bat lespri l pou l rekipere kont lan pou mwen. Pa janm gen youn nan nou m wè k fè kòmantè ki di m kontan le fè ke ou rejwenn kont ou Wesly. Men nou te ka pòs, swadizan m t al kòmantè, m t al fè kòmantè, m pa konn ni pye ni tèt grimas nou an. Tout sa n ap fè l pou kisa? N ap fè l pou nou detwi m, n ap fè l pou nou fè m parèt lèd, n ap fè l pou nou montre ke swadizan, paske m wè se sa n t ap kontan pou yo di ke Christie pa gen edikasyon, Christie c'est une femme, comment dire, son dezespere menm jan avè nou, li demini, sèvo l pa itil anyen menm jan avèk anpil nan nou. Epi lè mwa a rive pou n al manje 200, 300 dola n ap fè sou do m nan pandan n ap pale m mal lan, m di nou sa mwen menm, anpil nan nou sou entènèt lan, se visye nou ye. Nou p ap leve lou, nou p ap leve lejè, nou p ap travay di, nou pa gen okenn talan, nou pa ka mete. Nou pa ka mete cheri miltipliye 3 pa 6 paske w ap bezwen sa. Dakò? Donk nou pa gen anyen nou kapab fè de pozitif, men nou ka anmède sante moun, vire tounen, chache drama, chache zen. Fè menm ke nou konnen bagay la se manti, menm ke nou konnen gon pwobabilite tou mens pou l pa verite, nou fè zen avè l kanmenm pou nou ka fè views lan paske nou konnen depi nou di zen, anpil moun ki reflechi menm jan ansanm avèk nou, ki pa wè pi lwen menm jan ansanm avèk nou, ke pwent nen yo. On atis ok tout moun ap sipòte, tout moun ap bay, ap bay. Ou te vin ladann deja, Osner? Ou pran pwa l deja? Humm, di m byen. Kòman nou fè soumoun konsa? Anpil nan nou se soumoun nou ye. M pa pache figi anpil nan nou paske anpil nan nou se soumoun li ye. Nou soumoun. Nou soumoun anpil. Genlè jan Tony Mix renmen di nou. On pakèt moun ap di nou de bagay atravè mizik, atravè vibe yo. Nou merite yo wi. Men nou pa janm pale de sa. Pou moun ap fè on mizik ap pote ban nou. Ke nou pral achte, gen anpil nan nou pral achte l wi. Gen anpil nan nou pral bat bravo pou li, pou l ap mande si se ke chen n souse. Si se te mouch nou bwè. Epi n ap chante l. N ap chante l, n ap vole. Paske m konn wè nou mwen menm, m konn wè nou. M konn al gade live l ap fè. N ap chante, n ap vole, n ap danse. Poutan se nou y ap joure ankò. W ap wè moun k ap konprann live sa m ap fè a, se moun ki konsekan yo, moun ki respekte tèt yo, moun ki gen sa yo pa gen, li pa anndan sa yo gen an, li pa yon bwat krez. Se yo k ap renmen live sa m fè a. Men m konn anpil nan nou bann ti sousou nou p ap renmen live la. E m ban nou l menm, m ban nou l menm pou nou pibliye. Kòm se zen nou ye, fò n pibliye live sa pou n konn kòman 200 dola ameriken pral manje sou do m lan la a, 21 k ap vini an. 200 dola YouTube pral ban nou pou ti tèt zen sa nou jwenn, nou kole m ansanm avèk atis la, bann ti sousou. Pandansetan gen yon pakèt moun k ap moute sou entènèt lan. Yo tèlman ipokrit, nou p ap di yo trèt, nou p ap di yo ipokrit. Hein? Gen youn ladan yo ki te moute san rezon, san fwa ni lwa. Li lave m sou entènèt la. Li di m, li di l gen foto, li gen foto nude nan men l. Li di si m site non l, l ap pòs foto toutouni. M pa nan metye ansanm avè l, m pa nan dis, m pa nan dat ansanm avè l. M pa konn pou ki rezon. Poutèt yon ti tèt TikTok m te fè, m te di yon bagay, li di se avè l m ap pale. Pandansetan li nan bòks mwen chak swa, l ap mande m konsèy. Li nan bòks mwen vire tounen depi l nan drama, kiyès li vin rele pou l di m, Kisa w panse m te ka fè? Èske w ka ban m yon bon konsèy, se mwen menm. Pandansetan l leve on jou konsa, li tonbe lave m sou entènèt lan. M pral fè 100 K, premye moun ki pòs mwen, ki di m, oh, li gen anpil talan, ba l, ede l fè dis, ede l dat pou mwen, se li menm. Nou tout anplwa, nou tout nèt, nou bliye, nou bliye kòman l te trete m tankou on, but li te trete m tankou on mwen ke ryen antank fanm menm jan ansanm avè l, ki nan menm mouvman avè l, ki t ap travay sou anba menm lebèl ansanm avèk li, ki pa t gen okenn pwoblèm avè l, ki pa t janm di ni je l wouj, ni fout, ni tonnè. On jou, li te vin sal mwen sou entènèt lan, m pa t rabese m, m pa t mete m nan nivo li ye, but li pa gen nivo, m pa t rabese m, paske m pa poze di, paske pou mete w nan menm nivo avèk on moun, fòk moun nan gen nivo, but li pa t gen nivo, m pa t rabese m, m pa t chwazi reponn li. Hein? Men pandansetan lè l te fè l la, pa t gen nou youn ki di, oh! M pa t wè nou youn ki di, oh! Pou sa w fè demwazèl sa pase, pou jan w jwenn ak demwazèl sa, pou betiz ou di demwazèl sa, pou kounye a la pou pòs li pou di l gen, ou rekonèt li gen talan, ou rekonèt li dis li dat, men m tèlman pa t ba l enpòtans, m fè, lè m ap remèsye moun, m s on moun konsa mwen menm, cheri, avan diktati yo te egziste. Se di, gade jan Christie remèsye entèl, moun nan te pòs ou e konsa w remèsye l, m pa kontan. Men nou bliye vit. Lè l te fè l la, li potko gon mwa non, depi lè l t ap, li t ap, li t ap, li t ap salanbe m sou entènèt lan. M pa t fè l repons non. Humm. Epi pou moun sa fè figi l di pou l vin pran pòz byenveyant li anvè w. A no jou, m pa kwè m janm gen bonjou, menm elo. Dayè m bloke l tout kote. Pandansetan, feyton m soti, premye moun ki pòs feyton m k ap di oh s on bèl feyton pase al gade l, se konsyans li k ap kale l, li monte. Pase al gade Marival s on bèl feyton. Al gade l. Mwen kòmante menm wi. Mwen remèsye l, mwen di l mèsi paske lè yon konsyans yon moun ap kale l, se pou kite l kale l. Sa rele dja. Se sa wi yo rele la karma. Se karma se pa lè w fè yon bagay li tounen nan bouda w dirèk non karma. Karma se lè w fin fè yon bagay avèk konsyans ou, avèk lisidite w epi l kale w ankò l fè w tounen mach aryè. Sètadi se sa li fè w fè bak, li fè w tounen dèyè. Se sa lè Jezi Kris t ap pale an pakèt farizyen tèt anba k pa t ka konprann nan, li te di pyè nou Wòch nou wè nou minimize a li gen pou l vin wòch prensipal la. Ou wè m di nou sa jodi a, nou gen pou nou wè sa. Wòch sa a li gen pou l vin pyè prensipal la. Pa gen anyen m te di on jou, pa gen anyen m te fè silans sou li on jou nou p ap wè sou entènèt sa. Nou gen pou nou wè l, pou nou wè l, pou nou wè l, pou nou wè l on wè. Nou on lè wè m ap di nou sa, on lè nou gen pou nou ban m rezon. E se dènye live m fè m pale ansanm avèk nou tande. Anpil ti sousou figi di sou entènèt lan ki pran pòz medya yo. M pa konn medya konn kanpe non sèl. Kote medya konn ap fè videyo pou ap joure moun, pou ap antre nan bagay ki pa regade w, sou pretèks ke w ap apiye yon moun. Ou alò se medya, ou pa janm konnen. Ou pa janm si, ou pa janm sèten, men ou sètifye. Ok? Lè w pote yon enfòmasyon, li sipoze verifye. Medya pa konn kan, tande bann ti sousou. Medya pa konn kanpe non sèl kan chak jou maten, midi e swa son de sèl sijè l ap pale, de sèl moun l ap pale. Medya pale pou tout moun nèt, nèt, nèt. Medya si jodi a X son drama, medya dwe di l. Si demen si Dye vle X son bagay ki bon, Medya dwe di l. Medya pa konn kanpe nan kan on sèl moun pou ap pale byen de yon sèl moun pandan se tan gen plizyè moun k ap fè sa k byen epi tout lòt yo depi yo kwochi ou vini pou vin salanbe ou vini pou vin kraze yo pandan se tan tout moun t ap kòmanse tout moun t ap fè efò tout moun ap redi nou youn pa konn kòman yo te fè. So m met dlo nan bouch mwen pou nou lon ase lontan. M fè silans pou nou ase lontan men sa a te sou kè m fòk m di nou aprè sa m p ap pale avèk nou ankò aprè sa m p ap mete m nan nivo sa a ankò pou m reponn nou ankò paske anpil nan nou nou pa merite sa anpil nan nou k ap vin pran pòz team X team Y nou sou entènèt lan se ti sousou nou ye bagay yo evidan yo devan je nou nou fèmen je nou nou ret si nou pran bout nou met nan je nou epi n ap veye ti pay nan je lòt pandansetan evidans lan devan je nou nou tou wè nou tèlman m wè jan nou ti sousou sou entènèt sa pa gen anyen k parèt on jan pou nou pa chache on ekskiz pou nou ekskize medyokrite pou nou fè sa k pa bon an parèt bon betiz lan di m wè moun k ap di betiz vòys yo soti y ap di betiz nou konn sa yo di yo gen rezon nou di yo gen rezon nou di yo anmède yo twòp nou di e lon lòt fè l Pandansetan moun ap anmède m avè avè sou TikTok m reponn, m di l sa Kasawol te di bèf la, nou gentan pran l nou poste l, nou te fè l pou n rabese m paske m te di m te di mo a vre. But on sèl bagay m konnen, depi w annafè ayisyen, depi l poko, depi w ap pale on ayisyen, ou nève li poko antre nan manman w, li pa ayisyen. E se sa m te fè. Moun nan te nève m te fè l. Of course m pa t fière de sa aprè. Of course m regrèt ke m te di l li konsa paske m sansib pou manman m. Men m konnen l ap difisil pou yon moun antre nan manman m, rezon se paske gen de drama m p ap janm met tèt mwen. Gen de bagay m p ap janm di, gen de truc m p ap janm, gen de kòmantè moun p ap jwenn nan men m. So l ap difisil pou yon moun fè l, yon moun depase les bornes. But ase souvan w ap jwenn sa souvan nan moun ayisyen. E m toujou gen youn de rezèv pou nou. Apati de jodi a, m gen youn de rezèv pou nou. M ap miltipliye l pa 100, anpil nan nou, pa 50, pa 30, pa 200 menm. Wè moun k ap renmen live sa, se moun m ap repete l ankò, ki gen sa, li pa kreuz, li pa gen koton anndan l, li byen plase sou de zepòl li. Paske anpil nan nou sou entènèt la, se ti sousou nou ye, nou rele tèt nou medya. Fòk nou konsyan ke ti YouTube la ap bay yon 100 dola.